Depi w di Viv Ansanm, ou di Magalie Habitant. Magalie Habitant, se sèl fanm ki nan Viv Ansanm. Bon, Morvan ban m di w yon ti bagay. Ou gon djòb sal w ap fè. Djòb sal w ap fè a, fò peyi a ka konnen ki djòb sal w ap fè. Djòb sal w ap fè a, se pou yo ka mete madanm ou nan konsila Kanada. Morvan ban m pale avè w. Ou p ap travay an Ayiti, ou gen kòb w ap touche nan lapolis. Sa w ye? Morvan djòb sal yo ba w fè a, fò w ka di pèp la djòb sal yo ba w fè a. Kòman w santi w Morvan lè w ap bay pitit ou manje lajan sal sa yo w ap fè sou rezo a? Detwi moun a lang ou. Morvan ban m di w, ou pa zanmi m, m pa t chita sou menm ban lekòl avè w. Menm lè w tande yo di w Magalie se yon fanm sòt, Magalie pa yon fanm sòt vre Morvan. M t al lekòl, m te lekòl Gérard Gourgue, m te lekòl Georges Marc, mwen fè primè m Immaculée Conception. Ou pa t konn la, m pa t konn wè w. Ou pa t zanmi m tou paske m pa t leve nan geto a menm kot avè w. A moun mwen te leve nan geto a menm kot avè yo a, m konnen yo. Morvan, sispann lonmen non Magalie Habitant. Paske ou konnen si m te Kanada, si m te Etazini, m t ap fè w mande padon menm jan w t ap mande mesye Napoléon padon an. M poko konn si m p ap fè l paske m ap tradui w lajistis pou vin avèk de prèv. Met lajan nan pòch ou, mwen menm m ap rele w lajistis. Paske ou anmègde m twòp. Ou lonmen non m twòp, mwen pa dwe w, m pa achte kredi nan men w. Depi w di Viv Ansanm, ou di Magalie Habitant. Magalie Habitant, se sèl fanm ki nan Viv Ansanm. Ale di Magalie Habitant, se pa moun lè l pale, ou pral pran pawòl li a 100 pou 100. M pral fè nou tande pawòl Magalie Habitant la a. Avèk on dirès. O rès. Tande byen. 100 goud depi atè 2000 feet anviwon motosiklèt. Ou te pale a Izo vre? Non, m pa pale a Izo. Kiyès ki pale a Izo? Gen lòt gran frè a k pale a Izo. Ki gran frè? M fè twazyèm nan nèg, men m pa fè anba a. Ou fè Ti Lapli? Yeah, m fè Chris. Ou fè Chris? M fè Babe. Ou fè Barbecue? Yeah. Gade wè, pa menm konn si se ou menm non. Yo ban m enfòmasyon an jan l ye a, bon mwen pa menm konn si se ou menm non. Bon, kisa Jules ba ou an retou? Anyen. Maten an m a yon nèg m ap pale, nèg la di m konsa, yo menm ou wè nèg yo m ap sèvi avè w, ki di m yon bagay montre m m p ap montre l, bon zanmi m, li di m p ap montre l, y avè w nèg yo m ap sèvi. Misye di m konsa fòk. Nèg yo p ap sèvi avè w, nou pral goumen anfas nèg yo. Harrison Ernest leve yè swa l pale avèk nou. Harrison Ernest. E mwen l voye kòm reprezante l kòm montre l. Mwen menm gen 2 pitit. Si m te vle sot anba 2 milyon goud, m t ap soti avè l. Pou respè pa m, m pa manje lajan sa yo kòlèg. Harrison di m ou pa respekte moun tou. M pa ka di l w ap rele m pa janm rele. Pa gen, pa gen benyen. Bon, sa se bagay Roody te pase a. Medam, mesye, lè w pale de Harrison Ernest, ou pale de Magalie Habitant, se 2 manb enfliyan Viv Ansanm. 2 manb enfliyan Viv Ansanm. Si yon nèg bay Magalie Habitant mikwo, ou bay Harrison Ernest mikwo, ou mèt pran mikwo a tou ou bay Babekyou pale, ou bay Ti Lapli pale, pa gen diferans. Paske se sèvo baz sa yo, se yo ki apwovizyone yo atravè kesyon de manje, de dlo, de tout bagay nèt. Sa yo ta bezwen, se Magalie Habitant. Pa bliye, apre sa k pase Viv Ansanm nan, Apre sa k te pase lè Garry Conille, Magalie Habitant, se yon kout fil ki te fè yo pa t arete Magalie Habitant. Magalie Habitant te cho e Magalie Habitant t ap kite an mardi, li t ap kite a manman n, ki bò li t ap prale? Yo t ap prale, yo t ap prale ki bò? Yo t ap prale an Repiblik Dominikèn. Magalie Habitant gentan rele, l ap kite peyi a, l prale an Repiblik Dominikèn. An madi, li di l ap kite 2 jou, sa vle di an vandredi, l ap kite l pral avèk manman nan Repiblik Dominikèn, li di l pral kite peyi an. Enben, se nan moman sa, an demen mèkredi, se an demen mèkredi, misye, manzè rele tout moun, epi l di ke se pa li menm ki te leve Viv Ansanm, ke se te Jil leve Viv Ansanm nan peyi a. Gen 2 bagay pou metrize. Eske Jil gen kapasite pou l leve Viv Ansanm nan peyi a e pou ki rezon? Eske Magalie.